Kòman ou fè gen nimewo telefòn mwen? Yo, jènjan, ou pa konn jwenn ak kesyon sa? Eh? Epi lè w jwenn yo, kisa w reponn? Gen pafwa, e, konvèsasyon an konn tou kanpe la, l pa kontinye ankò, brother. Kòman ou fè gen nimewo telefòn mwen? Yo, e kesyon sa la, m la jodi an la, pou m ede n reponn. Men avan, m ap mande nou yon sèvis wi, m se Mando Bagay Serye. M ap mande pou n abòne avè m sou TikTok, sou Mando Haiti, Facebook, Mando Bagay Serye, YouTube, Mandela de Grand Production. So, men kesyon, kesyon pou yon chanpyon. Kòman ou fè gen nimewo telefòn mwen? M sonje yon patnè m, yon fanm te poze kesyon sa, epi misye di fanm lan, se imajine m imajine epi m jis konpoze nimewo a, m rele m tonbe sou ou. Men ou konn sa k plis funny nan aksyon an? Se paske misye rekonèt dam nan. Quelle coïncidence! Ala yon nèg chanceux sa papa. Yon nèg imajine yon nimewo, epi li ekri yon fi ke li rekonèt. Yo, misye se nèg ki pi gen chans wi. Men, nèg yo odasye mesye. Yo, kòman pou n reponn kesyon sa, m sonje m te pwomèt nou sa nan entwodiksyon an. Paske, anpil jèn jan ki fè fas avèk jan de, mèt di de kesyon sa, ou konprann, lè ou gen kontak yon fi, m pa konnen pa ki mwayen e kontak dam nan, demwazèl lan pase, l tonbe nan men w, epi ou konn gen nimewo a, donk si w gen nimewo moun nan, nou ka pale, nou ka fè konvèsasyon an, men se pa ki mwayen kounye a nimewo a fè rive nan men w, paske jeneralman moun nan ou konn pa ka rive sou li pou mande l kontak li, yo, se yon moun ki fè w jwenn kontak la. Se yon moun ki fè w jwenn kontak la, e yo, epi, brèf, ou sou ekri moun nan, men ou ta ekri moun nan, ou ta pale avèk li, men ou gon sèl, e m te ka di baryè devan, se pwouve moun nan kote ou jwenn nimewo epi yo, pou n ka kontinye konvèsasyon an. Se yon etap ki toujou difisil pou yon jèn jan pase, men pafwa yo, Men sa m vle n konnen, yon bagay m vle n konnen, yo, e pa tout kesyon ki merite yon repons, m te ka di ki objektif. Sa vle di, pa A plis B ou gon repons pou bay. Vrèman, e pa tout kesyon, e m te ka di ki, kòmsi, yo, ou reponn, ou poze m yon kesyon epi m gon repons dirèk pou m ba w. E m te ka di, si m ta menm oze, m ka di se pa tout kesyon tou ki oblije gon repons. Paske m sonje lè n t ap fè filo, epi pwofesè filozofi an, lè l vin nan sal la, lè l ap fè kou a, epi, bon, souvan timoun yo toujou ap poze kesyon sa a, C'est quoi la philosophie? Epi, kisa w sonje pwofesè a te konn reponn? Li fè yon bann apwòch. Yon bann apwòch epi yo, swadizan l ap reponn c'est quoi la philosophie epi kou a fini l kite w anlè. Ou konprann? W ap flannen anlè tankou yon kap ki nan bò. Se a kite w anlè epi ou menm ou met nan tèt ou, ou konn kisa k filozofi. C'est quoi la philosophie? Yo, se konsa menn, yo brother. Sa vle di, yo, ou nan yon konvèsasyon a yon fi, epi ou gen kontak demwazèl la. Mesye, m jis vle fè n konnen ke pou jan de kesyon sa yo, pa gen yon nòm vrèman. Sa vle di pa gen yon mach a swiv, pa gen moun k ap vin la l di w, men kòman ou te reponn, men sa w dwe di lè konsa yo. Paske, m kòm sa pral depann de nan sitiyasyon ou ye a, e sa pral depann de ou menm tou, kòman ou konn debouye w lè ou rive nan sitiyasyon difisil. Paske, premye bagay fòk ou pa eseye reponn dirèk. E ou pa pral reponn vrèman. Bon, ki kote ou jwenn nimewo tifi a vre, en? Ann fon ti pale. Ya. A sitou, gen nan sitiyasyon yo, ou konn pa ka gen aksè a fi a pou mande l kontak li, e se yon zanmi k ap ba w kontak li. E zanmi sa a, souvan sa l toujou di w, li di w, yo, pa kite e dam nan oubyen demwazèl la konnen se mwen ki ba w nimewo l non, frè m. Ya. Lè sa w vin pa gen anpil maj de manèv, yo, ki ka w mèt la. Paske jan, nan jan de sitiyasyon sa yo, sa k plis jwe pou ou, se le tan. Yo, se le tan. Se kenbe fi a nan konvèsasyon. Pa konnen, whatever, ki jan w pral itilize may ou, se kenbe fi a nan konvèsasyon, paske toutan ou pale avèk li plis, ou fè plis tan pale avè l, se yon pwen ou make. Paske Bib la di ke lapawòl ou fè pòt an fè. Yeah. La, ou pa gen lechwa, se kenbe yon konvèsasyon avèk fi a. Kenbe fi a nan konvèsasyon ke m pa di, ou pral boule etap sa vrèman. Yo, ou ka toujou tante yo jwe avèk, m te ka di avèk odas ou, pou rive kòmsi yo, pafwa ou ka menm vin zanmi a fi a, ou pa menm, gen de kesyon yo, ou pa menm raple w lè w te reponn li epi n vin kon abitid, paske, bon, sa ka rive moun nan li short ou yo, li dirèk, li koupe w, paske gen moun ki radikal, fò n dakò, men gen moun tou ki nan sitiyasyon l anvi tande w moun, yo, pandan kòmsi ou menm w ap, kòmsi fè de apwòch, rale mennen vini, yo, epi nan sitiyasyon sa, ou oblije yo pwouve, m te ka di w, trè abòdan, trè abòdan, evite de repons kout, yo, ou elabore, ou plis elabore, paske gen fi ki renmen konvèsasyon ki long, yo. Epi ou ka, m pa konnen, whatever, pou boule etap. Pa egzanp, yon zanmi ba w nimewo Vanessa, hein? Zanmi ba w nimewo Vanessa, epi Vanessa trè enterese w, men w pa gen aksè pou w jwenn ak Vanessa, yo se yon zanmi, epi ki m te ka di yon moun ki zanmi w, epi ki zanmi Vanessa tou, yo se avèk li ou gen konvèsasyon, ou pale plis, epi ou mande l nimewo Vanessa, li ba ou l. Epi ou deside pou ekri Vanessa. Trè saj, Vanessa reponn. Bonswa, w ap di bonswa, yo, trè saj, Vanessa reponn. Men Vanessa ap di w se kiyès, pa egzanp, ou di l se John. Men li pral di w ki John. E sa l pral di w. Epi sa ka rive w konvenk li, wi se John, m te lekòl tèl kote, m ret tèl kote, on se connaît, yeah. On se connaît, men kounye a l pral di w, yo, m pa raple w, men kòman ou fè gen nimewo telefòn mwen? Epi, m te ka di yo, an bon djentlemen, ou di, non, men m genlè twonpe, se pa Vanessa. Èske se pa Vanessa? M genlè twonpe, kòman ou fè ap mande, m fè jwenn nimewo w? Se Vanessa, ou te lekòl tèl kote, on se connaît, on était amis, il était une fois, yo. Men, m wè l biza pou w ap mande m kòman m fè gen nimewo telefòn ou. Men la a tou, ou pa okenn garanti la tou, paske m di w sa pral depann de moun nan, paske Vanessa gen dwa te bezwen tande yon moun, epi nan moman li kenbe konvèsasyon avè w, paske jan w ap pale a, sa pral depann de mo w ap di yo, bat pou ou trè konvenkan nan sa w ap di a, epi yo, li kenbe konvèsasyon avè w. Men, li ka dakò wi, li ka konvenk tèt li, yo, l konn John. Pandansetan, Vanessa pa ka di w si li te rankontre John Petyonvil, si li te rankontre John Dèlma. Men, kòmsi pa rapò avèk jan, tèlman ou konvenk li nan sans ke, yo, ou rive sou li, ou rive sou Vanessa, Vanessa konvenk tèt li, l konn John. Se menm jan, c'est quoi la philosophie? Pwofesè a tèlman pase pa yon bann chemen avè w, ou met nan tèt ou konprann c'est quoi la philosophie, sou pretèks ou ka reponn tou, yo. E se konsa ke ou ka rive konvenk li. Epi lè l vin rankontre yo, abitid yo, jan n konn pale, fè Vanessa pa menm rete sou yon bann kesyon, men ki pa garanti vrèman, bro. Paske Vanessa ka tèlman radikal tou, yo, li di, non, men m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen m te gon moun ki rele John ki te zanmi m, anyway, yo. M pa konnen, konvèsasyon an p ap ka kontinye, yo. Si w pèsiste, m ap bloke w. Donk, sa toujou rive, brother, yo. Se jis pou m fè videyo sa, jis pou m di w ke, yo, jan de sitiyasyon sa yo, pa gen lòt, pa gon jan, pa gon moun ki pral di w men kijan pou reponn. Se menm jan lè w ap koze a fi, pa gon moun ki te gon yon mach a swiv, yo. Chak nèg gon istwa nan sa, yo. Se ou k pou konnen, se ou k nan sitiyasyon pou konnen kijan pou abòde yo.